Hello guys, kòman nou ye? Mwen salye nou tout, byenveni sou Chef Natirèl. Jodi a la, mwen pote yon ti videyo pou nou kote ke m ap montre nou kòman mwen fè yon bonbon siwo byen fasil. La mwen gen omwen de 3 kiyè sik, mwen mete sik la ap fonn. Ok, la sik mwen ap boule, m ap byen boule sik lan. Ok, nou wè jiska mentnan mwen kite sik la byen boule. Se pa boule pou l sote non, men boule nan ti dife ki pa ni twò cho ni twò frèt. Ok, de la, la jan n ap gade l la, sik la bon, m ap mete enpe dlo ladan. Ok, de la mwen fin mete dlo a, nou wè kòman li ye, li tankou yon kafe ki byen fò. Se konsa pou l ka bay farin nan yon bon koulè ki nòmal. Ok, de la mwen pral mete enpe jenjanm, sa se jenjanm lan. Mwen mete l pou l fè yon ti bouyi, pou l yon ti jan kuit nan dlo a. Ok, jan n ap gade a la, li bon, li fin bouyi, li gon bon ti tan ap bouyi. Kounye a la m pral vide li nan yon veso pou mwen fonn sik m pral fè bonbon siwo. Ok, mwen gen sik lan la, m ap vide nan dlo a. Mwen gen 2 liv sik, m ap vide l. Se bonbon li ye, fòk li dous. Se pa dous depase, men fò l byen dous. Pou l gou, fòk li dous. La, m ap melanje sik lan. M ap byen melanje yo ansanm. Ok, la mwen ap mete yon ti kiyè sèl, yon ti grenn kiyè sèl. Sa se poud kanèl ansanm avèk miskad mwen melanje ansanm, mwen mete yo. Sa se yon vè lèt. Ok. Ok, kounye a m ap melanje yo. Men mwen, antan m ap melanje li a, e pati sik lan, mwen tou fè l frèt. Paske m pa mete bay yo nan sik cho lan. Mwen fè yo frèt, kounye a la m ap melanje sa yo byen melanje. Avan mwen mete farin. La mwen gentan melanje, pase farin mwen an nan paswa, epi tou mwen mete yon ti kiyè konsa bikabonat, men ni, yon ti kiyè bikabonat, yon ti kiyè poud elevasyon. Mwen pase yo nan paswa pou yo ka byen melanje ansanm. Kounye a la mwen pral vide farin nan nan dlo sik ke mwen te fè a. Ok, la, sa se farin nan ki nan dlo, mwen mete l. E m ap tou ban nou yon ti istwa, mes amours. E objektif bonbon siwo sa, kòman m te kòmanse fè l. Yon lè mwen te konsa, m anvi manje yon bonbon siwo. Epi, m eseye fè l. Epi tou, m bay kèk moun. Moun yo tou, oh, bonbon an bon, bonbon an bon, yo tou kòmanse mande m achte. Epi tou, m tou pwofite fè, mwen vann. E m vann, m fè anpil kòb ladan tou. M p ap ban nou manti, m fè kòb ladan. Ou menm tou, ou gen dwa fè, ou ka vann a moun travay, ou ka vann, ou ka fè kòb avè l. Ok? Depi afè w bon, depi yon moun goute l, l ap toujou, l ap kontinye, l ap kontinye anvi manje l. Ok, de la mwen mete bonbon an nan plato. M ap mete l nan plato epi m ap kite l fè yon ti tan. Yon ti tan pou l ka pran fòm kò l, epi apre sa, pou l kapab kuit. M ap ouvè l pou l pran fòm plato a. E plato a, eskize mwen, mwen pa t filme pati sa. Mwen pase yon ti bè epi mwen mete yon ti farin pou bonbon an ka pa kole nan bouda plato a, ok. Pa neglije, nenpòt videyo ou ta renmen m fè pou ou, di m sa nan kòmantè a, epi tou m ap fè l back pou ou. Moun YouTube mwen yo, sa fè lontan mwen pa lage, men mwen tounen back, mwen tounen back, e. Mwen p ap bay vag, m ap kontinye menm jan sa te ye oparavan. Ok, la, nou wè jan m ranje l? Mwen byen ranje l la. Epi tou m ap kite l pou l moute. Epi tou pou l ka pran fòm kò l. Epi apre sa, pou l kapab kuit. Mezanmi, bonbon an deja gou. Li tèlman santi bon la, ou deja wè l ap bon. Ok, mes amours, sa se bonbon an ki la, k ap byen kuit anndan retouf la, men ni, jan nou kapab gade la, bonbon an deja, m p ap pale, m kite pou n fè rès la nan kòmantè la. Li poko bon. Kòman m pral eseye l la pou m wè si li kuit, mwen pral eseye foure yon ti pikèt bwa ladan l. Depi l soti sal, sè ke l poko bon. Men si l soti pwòp, sè ke li bon. Ok? Men ni. Ok mes amours, la mwen rive nan pwen final videyo a, kote ke m ap montre nou kòman sa fini. Se trè bon e nou kapab gade koulè a la, se yon trè bòn koulè. Men bonbon siwo mwen an, ok? Men ni, men kòman l ye nou wè. Ok, se konsa, mwen te fè kèk grenn tou. Sa se kèk grenn bonbon mwen te fè. Men ni, ou menm ki sonje lakay ou ka prepare sa lakay ou e pou distrè w. Epi pa bliye di nan kòmantè a konbyen ou te konn achte yo, ok? Men ni, bonbon siwo. Moun ki sonje Ayiti yo, nou kapab toujou prepare ti resèt sa lakay nou pou nou distrè nou. Se trè fasil.